Sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou pote yon bòn nouvèl, bòn nouvèl pou ou la jodi a, bòn nouvèl pou ou. Tout moun konnen mwa pase a m te vini ak yon videyo, m te montre w kòman w te kapab monetize yon paj TikTok avèk 0 abòne, 0 views. E mwen menm tou, mwen gen yon paj TikTok ki monetize konsa k ap grandi. Depi anba l ap tou monetize kòrèkteman. Ok? Anben, daprè rechèch nou fè, nou vini avèk yon bòn nouvèl pou ou tou. Sa vle di, sa n te montre w fè sou TikTok la, w ap kapab fè l, w ap kapab fè l sou YouTube la tou kòrèkteman, jan ke nou te montre w la rapidman. Se sa ke nou pral montre w nan videyo sa a jodi a kòrèkteman. Anvan ke nou montre w sa, ou menm ki fèk rantre sou chanèl la, pa neglije abòne, aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate lòt videyo k ap vini aprè yo kòrèkteman. Ou menm ki te gentan la deja, pa neglije pataje videyo sa, mete l nan favori pou w pa pèdi videyo sa ankò, pataje l ba yon lòt moun ki nesesite kòrèkteman. Anben, nou pral pase sou òdinatè a pou nou montre w kòman w kapab idantifye platfòm sa a yo fèk mete a, ou kapab monetize yon chèn YouTube, 0 abòne, 0 views kòrèkteman. Ok, pou n fè sa san n pa rete, ann ale. Nou prale ouvè Google Chrome avèk ou rapidman. Ok, lè nou rive la, kisa n ap fè? Nou gen pou nou chwazi yon kont, n ap fè sa kòrèkteman. Ok, n ap chwazi yon kont. Ann ale sou sa. Donk, pase sou nenpòt kont kòrèkteman. Ok. Ok, lè w rive anba de rechèch la, kisa w ap vin fè? W ap vin fè, w ap vin ekri mo sa ki se Tintcore. Ok, Tintcore, jan w wè m ekri l la. W ap vin ekri Tintcore. Ok, epi w fè lanse sou li. Ok, lè w rive la konsa, l ap vin ouvri nan platfòm sa avè w konsa. Kisa w ap fè? W ap desann pi ba, w ap fè yon ti desann. Lè w rive la, w ap wè kote l make la, w wè sit sa e kòrèkteman. Ok, nou kapab ba l ti zoom pou w kapab wè li, pou w kapab wè l, ba l li kòrèkteman. Ok. Ok, sa se li sa. Nou ap gade la, ok. Anyway, se sit ofisyèl di de Tintcore, ok. Se li menm sa, e sou li ke ou dwe klike kòrèkteman, ok. Ok, kounye a la kisa n ap fè? N ap annik klike sou li la kòrèkteman, ok. Ok, lè w rive la kòrèkteman, w ap wè la, w ap wè la li ouvè yon fenèt ba ou la kòrèkteman. Sa w ap gade la, w gentan wè yon pakèt atis kòrèkteman, djaz k ap jwe kòrèkteman. Se sa yo ou wè la, nòmalman, kòrèkteman, jan ke mwen di w la. Ok, ou gentan wè se yon gwo platfòm. Sa l ye, se yon platfòm ki fèt pou atis, men yo vin ajoute pou pwofesyonèl ladan tou. Sa vle di pwofesyonèl sou chanèl YouTube kapab monetize tou ladan kòrèkteman. Ok. Nou pa, sa pa plis enterese nou de sa. Ann ale, nou pral jiske la, nou pral klike sou bouton won sa w wè la, logo sa, nou prale nan lang, nou klike sou li. Ok, lè w rive sou li la, kounye a li chwazi yon lang. Sa se tout lang ki disponib yo ladan, li dwe chwazi yon lang. Ok, n ap chwazi fransè nou menm, pou pi fasil. Nou te ka chwazi espanyòl tou, kòrèkteman. Ok, nou chwazi fransè. Ok, lè w rive la konsa, ou wè li tou ban nou nan fransè a la kòrèkteman. Ok, li di vendre votre musique dans le monde entier. Ok, ou wè se konsa li ye tou kòrèk. Ou wè mizik la se mizik espòtif, anglè, mizik, YouTube, TikTok, Instagram. Ou wè l baze sou tout platfòm sa yo kòrèkteman. Ou wè se sa m te di w la, platfòm sa, se li ki fè pwogramasyon sa yo. Ok, li pou YouTube, li sou TikTok, Instagram fè l tou kòrèkteman. Ok, m te di sa nan videyo TikTok la deja, si w gen 10 000, 100 000 followers sou TikTok e sou Instagram, ou ka fè l tou kòrèkteman. Ok, anben se menm platfòm sa kòrèkteman, ou kapab fè l nòmalman. Men nan platfòm nan konplè pou ou nòmalman, san grate tèt. Ok, ou wè menm Amazon, anviwon de plis de 150 platfòm atravè lemond. Ok, kisa w ap annik fè? W ap annik klike sou enskri. Nou p ap pran tan avèk ou, n ap annik klike sou enskri. Nou al montre w kòman pou fè sa rapidman. Entènèt la genlè gon ti jan lan, li pa mòde nou la. Ok, lè w rive la, li vin ouvè fenèt sa avèk ou la, konsa kòrèkteman. Ok, lè w vin ouvè fenèt sa avèk ou sa, kounye a kisa l di w? Li di w mete non la, ok, mete non atis la la, mete non chèn ou an, mete non chèn ou an la kòrèkteman, epi la l di w mete email ou, epi la l di w mete modpas. Yo pral tou ba w modpas sa la pou modpas ki pou fè l la avèk li a kòrèkteman, ok. La yo di w chwazi yon peyi, w ap vin anpil peyi la, epi la yo di w aksepte les conditions, epi je suis robot. Pa klike sou je suis robot, apre ou enskri. Ok, si w gen yon kont deja, w ap klike la sou deja yon kont pou konekte. Ok, men nou pral montre w kòman pou fè sa rapidman. Nòmalman, jan ke nou te kapab di w la, rapidman. Ok, n ap mete yon non la kòrèkteman. Ok. 2, M 2. Ok, jan ke nou di la, nou mete yon non, nou mete Gmail nou, epi nou mete YouTube ban nou mod, yo kap ban nou modpas, nou mete modpas la, epi kounye a nou chwazi yon peyi la, oubyen tout peyi yo la, ou chwazi peyi orijin ou an kòrèkteman. W ap jwenn menm Ayiti, w ap jwenn la. Men ok, men menm pa di w mete Ayiti nan plas pa w la kòrèkteman. Ok, ou sipoze mete yon peyi pou kapab monetize ki elijib kòrèkteman. Ok, apre sa w klike sou accepter les conditions epi w aksepte sou je suis pas un robot. Ok, apre sa w ap vin anba la, w ap klike sou enskri. N ap pran ti pasyans. Ok, kounye a yo vin ouvri fenèt sa avèk nou la, konsa, jan ke nou la. Kounye a yo di nou sa pou nou mete Gmail la. Konsa, n ap klike sou li. N ap klike sou li la, epi n ap rantre Gmail la. Epi modpas la, n ap mete modpas la kòrèkteman ladan, jan ke nou di la kòrèkteman. Ok. Ok, lè nou rive la, yo di nou sa pou nou mete Gmail la ankò, pou nou mete modpas la, pou nou kapab kontinye kòrèkteman. Men yo voye yon link ban nou pa Gmail la tou, pou nou kapab verifye tou kòrèkteman. Ok, nou prale sou Gmail la pito pou nou kapab sa. Ok, n ap annik klike la sou epingle, epi n ap ale, nou prale la kote nan Gmail. Ok, sa se link nan sa, epi n ap klike sou li. Ok, n ap klike sou li la, yo ban link sa. Kounye a, sa n ap fè, n ap klike sou link lan. Ok, y ap verifye pou nou. Kounye a la, sa n ap fè, n ap klike la sou verifye. Ok, lè yo fin voye lyen sa ba ou sou, yo fin voye lyen an ba ou sou Gmail ou, ou klike sou lyen an, kounye a ou konekte kòrèkteman. Ok, lè ou klike sou li, ou konekte kòrèkteman sou lyen an, kounye a la, y ap vin ouvè fòm sa ba ou. Kounye a la, w ap wè yo ba w kat plat, kat avantaj la, yo di w konsa, chwazi yon plan. Men pa okipe w non, se plan gratis la, nou pral montre w kòrèkteman. Ok, si w al chwazi plan la, ou pral nan peye plan chak ane. Ok, pou paj sa w ap itilize a, ok. Men la, wè la, yo di w la, yo di w kòmanse, wè, gratis, ok. Nouvèl atis kòmanse gratis jiska 3 piste sou TikTok, Instagram e YouTube, ok. W ap annik klike la sou kòmanse gratis. Ok. Egzakteman la, alò ou wè l parèt la, tout bagay gentan anfòm la. Ou wè l gentan 0 abòne, ou di m 0 goud mwen pral peye la, kòrèkteman m p ap peye kòb. Ok, sa vle di nou menm se plan gratis la nou pote pou ou kòrèkteman. Nou pa mele ak lajan, nou pa pral fè w peye yon goud. Okontrè, pou peye, se yo menm ki pral peye ou kòrèkteman. Ok, lè w rive la konsa, kounye a yo vin ouvri nan platfòm sa, kisa w ap fè? W ap wè l anlè a, lè w pral anlè a, w ap wè 4. W ap wè 1, 2, 3, 4, 4. Ok, kounye a ou prale la, nan premye opsyon an, sa ka rive nan pa w la, an fransè, li gen dwa make sortie. Ok, li gen dwa make sortie, men nan pa m nan li make communiquer. Ok, wè li make communiquer. Men nan pa w la gen dwa make sortie. Si w wè sortie a, se menm opsyon an. Ok, nou klike sou communiquer. Ok, lè w rive la konsa, w ap wè la, l ap ba w 3 faz sa. Wè, nan dènye faz anba a, sa ka rive nan dènye faz anba, li ba w platfòm sosyal e kontni YouTube. Sa ka rive li ba w platfòm. Wè nan pa m nan, li ban m monétisation sociale ID de contenu YouTube. Ok? Se menm bagay la l ba w la. Pa wè l ba w li konsa pou panse se yon lòt bagay. Se menm bagay la. Wè nan pa m nan ban m monétisation sociale ID de contenu YouTube. Ou menm pa, sa ka rive nan pa w la, li ba w platfòm ou menm. Ok? Kounye a w ap annik klike sou kontni, sou YouTube la, ou klike sou li. Bach! Ok. Tout bagay prale kòrèk, kòrèk, pozo, pozo, dousman, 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 tout bagay prale nòmalman. Lè w rive la, ou wè ki sa la, ou gentan wè tout bagay nòmalman la. Ou wè ki sa l gentan di w la? Tableau de bord de revenu de ID de contenu YouTube. Ou menm ki nan YouTube deja, k ap fè kòb, ni ou poko fè kòb deja, ou konn sa tableau de bord vle di, ni sou YouTube, ni sou Facebook, ni sou TikTok. Ou konn sa tableau de bord vle di. Tableau de bord vle di se nan faz monetizasyon kont ou an ye. Kounye a la, lè w rive la konsa, li di nou gon kont deja. Kounye a, kisa w pral fè? Ou pral asosye kont YouTube ou a avèk li la kòrèkteman. W ap desann anba nan twazyèm opsyon an la. W ap wè la, li di w la, devenir les préférences de la chaîne. Ok? La ou pral asosye l la. W ap vin klike sou twazyèm opsyon an la konsa. Ou kapab li yo pou wè tout detay yo kòrèkteman. Men mwen te gentan li yo, m konn pou wè yo deja kòrèkteman. Ok. Kounye a la, vin ouvri nan platfòm sa la kòrèkteman, nòmalman. Ok. W ap wè la, li di w connectez-vous avec YouTube. Ok, connectez-vous avec YouTube nòmalman, jan ke mwen di w la. Tout bagay legal, legal, san ankenn pwoblèm. Ok, lè w rive la, ou kapab li yo la, tout bagay kòrèk, ou kapab li yo, pran tout san w pou li yo kòrèkteman. Ou wè, l di w enregistrer premièrement de YouTube anba kòrèkteman. Ok, kounye a nou la, ou ap di wi, ou di, ou wè li di w, connectez vos revenus à partir de votre chaîne YouTube, liste blanche, ok. Ou pa ka di non la, paske sa ou pral fè a se chèn YouTube la ou bezwen monetize, ou pa ka mete sou dezyèm opsyon, li tou sou premye opsyon an ki di wi a anlè a. Ok, kisa w ap fè kounye a la, w ap vin la, w ap di connectez-vous avec YouTube. Ann klike sou la, connecter. Ok. Kounye a, li vin ouvri nan faz email ou a yo avèk ou la kòrèkteman. Wè, li vin ouvri nan faz email ou la. Kounye a la, w ap wè email YouTube la ou sot fè, ou sot kreye a. W ap annik klike sou li pou konekte l. Si se pa li, w ap chanje l, w ap mete lòt la. Ok, pa m nan tou moute la menm menm. M ap annik klike sou li kòrèkteman. M klike sou li. Kounye a la, m ap asosye l kòrèkteman. Kounye a, m ap vini la, m ap di kontinye. Bagay klasik k ap fèt, bagay klasik k ap fèt. Ok. Nòmalman, epi lè w vini la, ou kapab wè la, yo di w seleksyone ki monetizasyon de videyo, bagay sa yo kòrèkteman. Ok. Kounye a, kisa w gen pou fè la? Kisa w gen pou fè la? W ap annik vini la, w ap annik touche touch ti kwa sa, ou kochte l, epi ou desann pi ba. Ok, ou desann pi ba, lè w desann pi ba la, kounye a w ap annik fè la, kontinye. Epi lè ou fin koche ti kwa la, ou fin koche ti kwa, nòmalman, ou kapab li tout bagay detay yo pou kapab wè yo nòmalman, ok? Epi lè ou vini la, ou annik klike la, ou di kontinye. N ap pran ti pasyans, n ap tann li. Kòrèkteman. Pa gen anyen ankò, granmoun. Wè l, si w kapab wè la, ou gentan wè tout bagay nòmal la, wè l. Zero, videyo zero, abòne zero, views zero, kòrèkteman, jan ke mwen di w la. Ok, ban m ba l ti zoom pou kapab wè l, pou pa di se manti nou ap ba ou kòrèkteman. Ok, n ap ba l ti zoom pou kapab wè l. Ok, jan w ap gade a la, tout zoom mwen te gentan moute, m pa ka ba l plis ke sa ankò. Jan w ap gade a la, sa se logo chèn nan, epi zero videyo. Sa vle di m poko met videyo sou li ditou, zero videyo, zero abòne, zero views, epi chanèl la monetize la kòrèkteman. Ok, dites-vous quelle votre chaîne YouTube. Ok, tout bagay gentan kòrèk, kòrèkteman la, nòmalman, jan ke mwen di w la, nòmalman, san rate okenn pou difikilte. Ok, jan ke nou di w la, lè ou kapab desann anba la, ou kapab li, li yo, mwen renmen di nou li anpil la, sa vle di ke m pa vle videyo a vin twò long, omwen ou kapab li yo pou wè kondisyon yo. Sa vle di ke se lè w ap poste videyo sou chèn YouTube sa ki monetize a, videyo sa yo, tout videyo sa yo sipoze mete mizik anba yo kòrèkteman, ok? Si w fè w mete yon videyo sou paj YouTube sa, sou chanèl YouTube sa, li pa gen mizik anba li, pa li, sa vle di platfòm sa p ap aksepte, p ap aksepte videyo sa, videyo sa p ap monetize, ou p ap kapab fè kòb avèk li kòrèkteman. Sa vle di tout videyo w ap poste a yo fò w mete mizik anba yo kòrèkteman. Pa bliye ke nan kòmansman m te di w platfòm nan se yon platfòm mizik ki fèt kòrèkteman, yo mete tout moun sa ladan. Sa vle di tout reveni sa yo ou pral gen pou fè la, wè la nan yo pral di tous les paiements pour vous beaucoup sur votre chaîne seront effectués via de Tinoco. Vous Vous resevwa 80% dan reveni de vos enregistrements sonores. Sa vle di ke si w resevwa 80% sou YouTube, platfòm sa, li gen pou l pran, li ka pran 20% ladan kòrèkteman. Li, se bon, bon bagay, se bon mache, li pa pran twòp, ok? Kounye a, kisa w gen pou fè? W ap annik vini la konsa, w ap annik desann anba la, w ap annik klike la sou enregistrer le préférence YouTube. Ou klike sou li. Ok, depi w fin klike sou li la, kounye a sa se tout dènye etap la ou gen pou fè la, pa gen anyen ankò, ok? Kounye a la, yo di m la, mwen gen total 0 la, sa vle di m poko, m soti nan tablo de bord mwen la, monetizasyon mwen la, mwen gen total 0 la, mwen poko fè kòb ditou la, ok? Kounye a chak videyo ou lage sou platfòm sa, li deja monetize nòmalman, kòrèkteman, jan ke mwen di w la. La, se kote ke yo pral mete tout kòb ou a yo, ok? La, se kote yo pral mete tout kòb ou a yo, tout kòb ou fè sou YouTube la, yo pral vini wè l, di w consultez votre rapport sur les revenus de YouTube, contenu HD, ok? Affiché ici, ok? E affiché ici le rapport de revenus. Sa vle di tout kòb ou fè a yo, tout se la, se la ou pral annik klike la sou afiche, ou pral wè tout afiche la. Men m pa bezwen menm klike sou li paske mwen fèk, se pandan m ap fè l la, m fè li la, m montre w li la, mwen poko fè kòb sou li kòrèkteman, ok? Apre sa, w ap vini la, w di créer, créer, non, pa créer, non, se gérer le piste, ok? Ou ka fè l la. Kounye a ou menm, chak videyo ou poste, ou bezwen konn ki kantite reveni ou fè, ki kantite kòb ou fè. Sa vle di, menm jan YouTube gen YouTube Studio a ki gen, ou kapab jwenn tout rapò yo ladan. Sa menm se la ke nou pral vini la. Ok, w ap vini la ankò, w ap vini la kote ki make kominike a oubyen sòti a, sa va depan platfòm, sa va depan de òdinatè w la, ou klike sou li, epi ou vini la ankò pou nou di monetizasyon sosyal, ID, kontni YouTube. Ou klike la, l ap vin voye w menm kote a la ankò, ok, menm kote a la, wè l. Li tounen w menm kote a la ankò, sa vle di ke se la pou ou pral wè tout reveni, tout kòb ou a yo kòrèkteman. Bon bagay nèt, tout moun sipoze monetize chanèl yo rapidman. Ou te mèt te gen chanèl la, chanèl la te mèt te kreye deja, l kòmanse monte, li poko ka monetize, ou kapab itilize platfòm sa kòrèkteman, jan ke mwen di w la. Ok? Ebyen, se la nou mete fen nan videyo a. Ou menm ki te kontan videyo sa, pa neglije pataje videyo a, abone. Tchaw, tchaw, n ap wè yon lòt videyo ankò. A la pwochèn. Pa bliye kite yon kòmantè pou bèl travay sa n ap di a. Tchaw, tchaw. N ap wè yon lòt videyo ankò. A la pwochèn. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. N'oubliez pas de vous abonner, de liker et de partager pour ne pas rater la prochaine vidéo. Merci. Merci, restez à l'écoute.